Silvouplè, pa pase. Èske w wè se pa yon kòb sa la li ye? Menmen? Ou menm? E mwen patwon de bal li frè. Patwon twonpe? On bagay m gen a patwon wi, ki fè l ban mwen. Menm ke w gon bagay ansanm avèk patwon, mwen menm avè w sa k pi gran. Men menm. Ou menm. Se kounya la ti kòb sa m pral kite piti an jwe nan may patwon la pou separe. Pa gen sa pyès piti. Ou menm, separe kòb jamè mwen wè. Oh, ban m gade m wè, ban m gade m wè valiz la mwen. E je ki wè, e je k wè, je k wè, oh, e je k wè. Je k wè frè, je k wè. Talè w al met lòt babilòn ak li sou pou sou aksyon m pa jwenn yon mèt. Sa menm ki pral separe bagay la. Je k wè. Ban m wè bagay la mwen. E je k wè. M pa mande mal pou ou. Petèt yon machin ta kraze w sou lari a. Sa w konnen k rive m nan, avwè a mòde a ban m kòb la, m konnen m boule l. M pa konn sa fè m boule l la. Ou boule l menm? Ah, ou anraje menm. Men m pa di m pa boule pa m nan non baz. Men, anvan yo pase kòb premye trimès la, m ap gentan bay pa m nan, m pa konn pou ou. Sa fè w konnen m boule l la, gyal tèlman atiran deyò a. M pa ka fè anyen kont sa non menn, m oblije boule kòb la. Ou pa tande nan kisa w al boule l nan fanm. Yo! Kòb lekòl, ok. E kounya, si direktè a mete w deyò kounya, sa w pral fè menm? M ap gentan ba nou may monchè, m pati. Mwen m poko al dèyè kòb la menm, e voye yo t ap voye pou li, moun nan di l ap retounen. E si l rele manman w kounya, sa w pral di? Ah, m ap pale a manman m. L ap konprann mwen. W ap pale a manman w menm? Anben, manman w, atè l jwenn kòb sa menm? Déclaration des droits de l'homme et du citoyen. Sa te bèl anpil wi, banm tou kraze l la. Atik premye a menn, les hommes naissent et demeurent libres et égaux en droit. Shit, ou pa wè sa m pi renmen nan kou sa menn. Shit, kou sa depi m pa pase l la baz, a nenpòt 90 sou 100, konnen m pa wè li wal. Banm kraze tande papa. Le but de toute association politique est la conservation des droits naturels. Yo, Romeo, kounya, men egzamen an rive baz. Direktè a pa bloke w nan baryè a menm, pou kòb egzamen. Ah, li pap bloke m non. Oubyen, si l ta bloke m, m pa ta fè egzamen sa. M a fon fo kanè m. W ap fè fo kanè. Yo, men nèg, men patnè a wi menn. Yo! Yo, King Willy! M ba l baz. Men non baz. Oh. Ye ti mesye, m ap vini. M ap vini ti mesye. Se kote chèf la manke. Pa bon sou nou mesye. Oh, si m pa te wè, m te di m pa achte pèpè a mesye. Wi, pandan se tan si m pa t achte l, chèf la ta bon sou nou. Bon sou nou wi. Mesye. M ta pran anpil kout bwa. Si m pa gentan rale l, di l la nan dènye pòch la li ye. Si w pa t gentan nan dènye pòch la, l ta bon sou nou. L ta bon sou nou monchè. Wè, l ap griye nou. Nou rive lakay nou. Romeo, gen la Nano. Si m ap tiye tèt mwen nan dènye kou a la wi mesye. M konnen m pa t konprann anyen ladan l menn. E kounya pou m kraze la wi menn. Depi lè m konn piti sa l pa janm ba nou liv. Anyen l pa piti nou non baz. Se toujou ap etidye vre menn. Mwen vin chita la pou yon ti frechè tou menn. Ki bò w ka pran frechè menn? Mwen menm tou deja malere, pa malere m pral nan pran frechè menn. Da avantaj li genyen, fò m loreya nan sesyon sa. Avantaj li genyen. Pa menm nou pa wè tout aplikasyon y ap ba w lekòl la w pa pran yo vre. Shit mesye, papa kaka mesye, solèy la fin cho. Nèg yo menn depi maten pou nèg yo konnen pou yo vin gentan vini granm bonè menn pou m bwè sa pa bon sa. Gen pou wè kredi al vann bagay la anba la wi mesye. Shit menn, menm yon bagay m pa gen la pou m rale menn. Kaka mesye, nèg sa fout bay menm ba menm kout lòk dan di m pa fout menm gen yon lòk non. Yo men, depi maten mesye pou nou ba la vin mesye. Ey, mesye, on sèl nèg pale. Ou pa konn koulè lari a baz, ou pa ka bann bri. Fè nou kaka mesye. Kòm pa konn koulè lari a, on machandiz fout nan men nou. E, e, ou t al nan lari an, misye te fizye lòt bò a. E men, ou ta fout antere w, pou sa gen kòb. Ou pa konnen a gran a gran vire. Nan preparan sa fè m konsa men machandiz yo papa. Epi nan bon dlo la dan men, bon dlo la dan. E tou, ou pa banm bri baz, m ap fann tèt ou tande papa. N ap fann tèt, n ap fann sa tande papa. Epi mesye, m ap rele nou pou m di nou sa k ap fèt pase fò m al pran patwon anvan. Pita pou rele m pa nan demen non, m pa nan demen apremidi non. E silans! E nou pa gen nèg ki. Ah silans menm m ap pale oh! Pa gen nèg ki gen kontwòl dan m di. Non, baz, depi 4 mwa m pa wè misye. Nou t al gad, nou t al mande lakay li pou li, yo di nou gen 4 mwa depi. Kèt, non, misye, se pa isi lapolis, misye pa. E ou k pral konnen, men ou ka fè move dil, men. Ki move dil m ap fè a? Ou konn sa nèg la gen? Nan lakay li a, Ou pa menm konn koulè lari an, men nou kòmanse ap ranse sou nou konsa, men. E polis ki kenbe ni, baz. Enben, polis kenbe nou, nou met gran may pou nou pase. Se pa gran, se pa Enben, se pou sa m bon, se pa paske nou gen gran may. Men pou sa m bon, m te ka, m pa bon nenpòt nèg nan lari a, kado kaka mesye. Yo, m ale tande. Gran bonè m ap vini mande kòb. Gran bonè. Si m voye dèyè w. W ap konnen. La la, m pral rele patwon la. Nèg sa yo kòmanse frekan twòp, yo pa fòt yo non. Yo gen zam nan bouda yo. M met nèg sa yo atè lòt semèn nan la m bò lòt nèg. Kaka mesye. Nèg yo fè lavant wi mesye. Gade kote mesye, tout bagay la nèg livre. Patwon pral kontan la wi. Pral gen bras, sa la. Zam yo konn al livre lòt semèn nan la. Se te patwon papa. Bagay, manman malere, papa malere sa. Lè w gen jan de tenten sa, w pa vin di m nan figi moun nan non. E manman w malerèz, papa w malere, tande baz. Kote w te ye anba ban, lè w t ap fè sa yo? Gade figi misye menn. Gade nèg ki pa janm vin lekòl, ki panse l ka korije moun. Ou menm tou menn. M ka pa vin lekòl, men m pi byen pran esplikasyon mèt la ke ou, paske ou menm ou pran pòz w ap etidye. E aparans ou bay men w pa konn anyen pou li. Se vre, ou gen pwèl ou pa menm konn anyen. Poze l yon ti kesyon pou mwen. Men, m pral poze kesyon sa. Kòm w al lekòl pou aprann, ou ka pa janm bliye sa. Ban m kapital Laswèd. Ah, m ka bliye sa yo menn. Ki kisa w ka bliye? Ou pa gen anyen pou di m baz. M pa konseye nou ankò baz. Men ok, tande mesye, kòm Nèg la pa menm konn anyen menm l ap vin pran pòz ba moun konsèy pou n al pran. Ok mesye, kòm mwen pa konn anyen, m ta swete lè egzamen lè m ap konpoze, nou kite m konpoze anpè, nou pa plede rele King Willy, King Willy. Ki rele sa? Ou tou sòt. Depi sou sa w sot di a baz, yo pap menm rele w, menm wè nan afè pa. Malere, malere. Men ok frè m, pa bliye ou menm ou te kòmanse etidye avè m byen pwòp. Men ok. Ale zanmi. Men ok mesye. M te vin reyalize tenten w t ap di m tande men. Nou mèt lage kò m. Misye ap vin pale de li nan figi nou la. Vre men. Depi lè sa w renmen l, misye pa t al al konn. Pase menm Kim. Tout bagay regle? Tout bagay regle la, patwon. M kwè Woodson sot rele la papa. Pa mwen misye pa janm di m anyen mwen menm. Enben, patwon, tout bagay regle nan dil la wi. Misye met antrepriz mwen kanpe frè. Sa vle di misye pa janm di m anyen. Tout lajan m nan men misye, m pap di l anyen. Ou konprann? Tout bagay lajan m nan men misye, men ou konnen mwen, men ti dil mwen yo ki jere m apa. Ou konprann? Depi m fè gwo dil yo, kòb yo e tou sou kont mwen y ap vini mwen menm. Peye kòb pou m bay ti mesye nan zòn yo, ou konnen mwen, m tou jere nèg yo. Oh, ah monchè, kounye a nèg la bloke antrepriz mwen menn. Sa misye di w la menm? Bon, talè a m sot rele l, bon, misye di li kontan jan yo di l la pase a, menm ke li rive an reta menn. Men fò, li di fò m ta met plis nèg sou kou, tankou pou dezyèm dil la, paske w konnen, e bagay danjere ki pral pase nan zòn nan menn, ou konprann? E fòk ou ban m enpe nèg yo, nèg yo fò yo entèlijan. Mwen menm, m pa sèvi a nèg ki pa entèlijan mwen menm. Nan sa m ap fè yo frè. Bon, m ap jere sa. E wi patwon, e di la avan ya, tout bagay byen pase la. Tout bagay byen pase, enben rive sou mwen non papa. Non, sa w konnen pase la, met kòb la. Ou konnen m pa ka mache ak tout, nèg yo te ban m yon lòt valiz, kòb la te anpil. Bon vin gwo ti polisye li a la, bay pwoblèm anpil. Sa di m vin oblije mete kòb la labank. Men kòb la sou kont mwen la, ban mwen kòb la anviwon. Non, fòk ou fè kontwòl la mwen, fòk ou fè kontwòl la mwen. Non, sou kont mwen li ye, kòb la anviwon 1 milyon de goud la, e patwon. Sa di la, e ou pa konnen èske se, kounye a la, pase, epi lè nèg yo ap plenyen tou papa. Nèg k ap distribiye bagay yo. Sa nèg yo ap di w la? Ou genlè pa jere nèg yo nan bagay la. Kòb la? Non monchè, ou konn kòman m sèvi monchè. Non, fò kòb la rive sou anvan. Non monchè. M pa ka bay separe kòb la anvan. Bon m di w, m fè w konfyans deja. Sa vle di, si w di m ou depanse tan m p ap gen pwoblèm. Ou konnen kòb sa a e kòb m jere piti yo li ye. Wi m konnen n ap jere piti yo wi. Men ou konnen, akoz de lòt dil la k potko fini, ok, a di m pa t vle tankou la pou te gen pwoblèm, a di nan distribisyon kòb, a di m te vle pou m te gentan konsantre sou kont ou, a di ou te gen pou regle sa w regle, pase Woodson poko voye kòb ba ou. Sa menm pa t ko jere piti yo, wi. Sa w konnen, ou wè kòb sa w di m nan, 1 milyon de goud ou di m? Wi. Enben sa w panse w ap fè? Tou fè transfè a sou kont pa m nan mwen. Kounye a la, nan lòt dil m pral fè a la, kounye a la, m ap toujou met piti yo sou kou, epi m ap tou livre nèg yo la, nan kòb la. Ou konprann? W ap tou ba piti yo M pral fè yon retrè, gon retrè m pral fè a. W ap ba nèg yo yon gran retrè? Wi. Ou konprann? Di nèg yo sa tou, epi tout bagay ap jere. Se sa pou fè. Tou fè transfè a la pou mwen pase gon lòt bagay m pral jere anba la. Ou konprann? Paske gen lòt moun k ap pede. Enben ok, e jan m di w la. Talè. M ap chanje l an dola pou ou. Tou fè tout bagay. M ap chanje l an dola. Tou fè tout bagay. Ou konnen isi m pa sèvi an goud mwen menm. Non, n ap tou chanje l an dola. Epi tou voye tout bagay. Ou konnen akoz de se, ou konnen se isit nou fè nou gen kòb la an goud l ap toujou ye. Ok, ok. Sa di m ap tou fè yon virman an dola la epi m lage l sou kont ou la. Tou konvèti l, konvèti l epi m ap vin pale w de pwochen dil la. Ok, ok. Tout bagay sou kont ou nòmal, wi.